sa ou menm ankò, ou tounen ankò? Sa k pase? Tati, m rive lakay la, Enokson chanje sere pòt la. Wè mwen Enokson t ap tann. Mwen Enokson t ap tann pati pou nou ap ban m rezon. Pou nou ap di m p ap resevwa. Antouka, m pa ka kite w nan lari. W ap ban m rezon kounya, m annik sòti l chanje seri la. W ap ban m rezon kounya. Kòman ou kwè bagay serye w ap di m la? Bon, tout tati, tout sa m fè m pa ka ouvè pòt la chanje seri la, ou di konsa e bagay serye m ap di w. Non, antouka fò m rele Enokson wi, fò m rele Enokson. M pa ka kite w nan lari. Antouka, annou antre non. Menm mwen nan lari m te ye wi. Mwen poko konn imilyasyon, m ap rete kanmenm. Jezi. Oh God! Mesye! Gad kote m mete, gad kote m mete tèt mwen non mesye. Madanm nan ap pale m tout jounen, kounye a, men kote m lage tèt mwen, m rive lakay la, m pa wè malèt li, m pa wè anyen. Kounye a kisa m pral fè? M pa gen zanmi pou m mande kote, pou m rele pou m mande kote l ye. Li ap anpil, li di gen envite k ap vini nan travay la, epi li di li envite nou pou n al, pou n al pran yon ti, pou nou fè yon ti fèt ansanm avèk li paske. Ok bebe, si m mande w sèvis w ap ka rann mwen? Di m non. W ap ka fè yon ti filme pandan nan fèt la, fè yon ti filme fèt la voye pou mwen? Bon, depi m jwenn moun m ap fè l. Depi, si m jwenn moun wi, paske m konnen moun yo ka bwè tafya yo la, tout tèt yo ka boulvèse. M pa vle, si m pa jwenn pou m di m poko reponn ou 100 pou 100 non. Fò m di w yon bagay, ou sonje avè m t ap pale avè w. Ou di m konsa ke wè m pran yon lòt level. Ou menm de jou an jou m wè level pa w la se moute l ap moute. Sèlman, lè bagay yo vire, ou p ap lage chaj yo sou mwen sèlman. Oh, mesye, se pa Enokson ki chita la? Enokson! Mwen kè w kontan, mwen m nan pwoblèm. Sa w gen la, kè w kontan konsa? Ah, monchè! Wè, menm ri m pa ka ri jodi a. M ap fout ou kado. Bon bagay! De kisa w ap pale m la? De moun ou te ban mwen, monchè. Ah! E pa sa k nan tèt mwen non, men. M lwen la wi, men. Wi, wi, jan jere w. Ah, bon bagay. Bagay nòmal. Oh, bout machin. Woule. Men, kijan ou jere bagay yo? Ah, monchè, menm jou an li ban m yon bil. Ah, medam sa yo m konnen yo p ap pa ba w bil. Frè, menm jou an li gentan di m, frè, le Ayiti, konnen lekòl la, m gentan. Ou gentan depanse? Oh! Ah, ou pi mal pase m. Ou pi gran depansè pase m wi. Mwen, m pa bay kòb konsa. Ey, ou gentan goute chat la? Non monchè, ki chat sa? Ou pa gentan goute, ou gentan bay kòb. Ah monchè, jan moun nan pale a monchè, ou renmen moun nan monchè, moun nan pa twò fò. Baz, menm si mwen menm ki bo moun nan, mwen menm, tande, mwen menm m pa bay kòb konsa non, mwen menm lè m wè bagay yo bon fò m di konsa ban m goute wi. Non monchè, ou pa ka mande goute paske jan moun nan parèt la monchè. Sa w gen la menm? Baz, ou wè m chita la, ou wè menm nan machwè. Jan w konnen madanm nan pale m. Non. M pa janm tande l. Lè m rive lakay la, kote madanm mwen. Non. M pa wè malèt li, m pa wè anyen. Kisa? Jan w tande l la menm. Non m te pale w, non m te pale w. Ah monchè se zanmi m ou ye monchè, kijan w aji konsa? M te wè sa t ap rive w monchè. M te wè sa t ap rive w monchè. Ou di t ap rive m. Wi. E bon kounye a m fin ba w fanm, kounye a kè w kontan, m nan tristès tankou w ankouraje m, se sa w vin di? M pa t byen jere pa m nan la bay. Ou pa t byen jere l? Wi. E ou gen planifye avè l, ou pral nan kay ansanm avè l, sa w panse? Oh, tout bagay gentan planifye la monchè. Monchè, ou wè, nan mache m ye ou konnen depi otrefwa, madanm mwen ap pede sòti. Li pa janm di m, mwen depi m antre m pa wè l la nan lari m ye la. Li jwenn yon lòt. Ah monchè, m byen avè w pa ranse, kòman w jwenn yon lòt la? E pa lòt, e pa dèyè lòt ou te ye, ou t ap byen pase. E baz, ou nan travay ou pa ka rete. Tande, tande, tande. M te esplike w deja. M di w madanm mwen, se fanm kay li ye. Men, m pa di w m pa t bezwen madanm mwen. An, petèt se fanm kay li ye a, ou chita la ap byen pase deyò. Gade, gade. Ou wè sa w gen nan men w? Ou pa konn sa w pral pran. Vrèman, m gen yon lòt ti demwazèl vrèman. Manzè li menm, l ap ban m sèvis, men, madanm mwen, madanm mwen l ye. An, e sa fè ou met sa nan kay la yon kote, fè tchoul kay la, ou menm w ap byen pase deyò a. Non men, m pa p rete la non, m ale, m al byen pase la. An tankou ankouraje m, ou pou ede m chèche madanm nan kounya ou di konsa ou pral byen pase. M pral rele l mande si l manje. Enben ok, degaje w, m ale tande papa. Degaje w, degaje w, degaje w, wè. Ok. Kisa? Sonje, se mwen ki te ba w chat la. Non, m te pale w. M te pale w, m fin avè w. Ok, enben ok. Ou mèt leve, ou mèt ale. Non, ou mèt ale. Non, m ale tande wi. Men ok, ok. M ale, m al gade pou wè si m gen youn pou ou. Hein? Monchè, mwen, tande, e pa manke m manke fanm. Kisa? E pa manke m manke fanm. Men, wè sa w genyen an, konn sa w pral pran an. Se sa k pwoblèm nan. Mwen menm e pa, fanm pa ban m pwoblèm, m te di w, ou konn sa deja. Bon, mwen k ap ba ou. Sa w ap di la? Non, sa ka. Men, wè sa w genyen, wè sa w pral pran an. Monchè, non, sa ka rive, mwen ba ou. Ou t ap leve kite m, m ap leve kite w la. Ah, non. Fò m ba w konsèy la, ou te di, oh, sa nan kay la se bagay, men. Kounye a w ap di w ap chache pou mwen. E pa, m pa manke fanm mwen menm. Si tèlman fanm la baz, wè la, m pral. Je, li gentan ban m anpil bil la, m gentan matche ladann la. M ap menm pa. Enben ok, enben degaje w. E mwen menm, m ap chache kote madanm mwen ye, mwen menm, m konnen m gen lòt fanm. W ap jwenn li? Men madanm mwen, m pa kwè m ap jwenn li tankou. W ap jwenn li? Ale, fè wout ou. Ede chache l. Sa, monchè, m konnen w ap fawouche m. M ale, papa. Al fè wout ou tande, men. Kouraj! Ah, lage m tande, men. Ay, men nèg la santi l ap fawouche w, men ou gen pwoblèm, men. Mezanmi, men. Kèt, men. Ah, sa misye di a se vre, wi. M te toujou ap bay lòt ti medam yo plis valè ke madanm mwen, kounye a la. Ouff! Kèt, sa m pral fè, mesye? Enben, bon, talè, m pa p leve non. Konn sa m pral fè, wi. M ap rele, m ap rele Dani, paske fò Dani, lè m lakay la, m a rele Dani paske pou l al, pou l al lakay la, pou l al wè m, paske m ap di madanm nan, m pa jwenn madanm nan. Sa pou m fè? Gade jan m vin met tèt mwen la mesye. Ta di eksprè l fè. Li di l pap resevwa m. Eksprè l fè wi, l leve maten la l pap manyen. Mwen ki tan anyen pou m manje. Gad sa m met nan tèt mwen isi. M lakay mwen byen pwòp. Li te ka menm konn ap vin pase mizè la. Kèk tan m pa rele Dani, m rele Dani m di m kite lòt bò. Kisa m vin met tèt mwen la? Lavi. Dani? Sa w wè la? Ou nan lari? An wi, m nan lari wi. Ou bò lakay ou? Nan lari m ye wi. Non, nan lari m ye wi. Ou konnen de nos jours m gen kèk bagay m ap regle. Ok, bon m di w non. Ou konnen m te kite lòt bò a, m te kite kay Enòk la. Sa w ap di konsa la tifi? E pa jwèt w ap fè? W ap pale. Gade, m pa gen anpil minit la. M pa gen anpil minit, m kay Tati a m ye. Kay Tati a m ye aktyèlman la, pase kote m nan m pale w. Ah ebyen ok, mwen menm bagay sa w ap di m nan la m poko janm wè e lè m a rive m a wè, m a kwè. Ebyen ok, m ap tann ou kay Tati a. Wi. Ok. Kòman w kite kay mari w la? M pa konprann. M pa ka konprann menm. Ebyen ok. M ap vini. Ok, m ap vini. Ya. Ou te tou prè a? Dani? Se pa t mwen te rele? M te rele w, m pa t konn si. Ou te fou? Hein? Hey! A pa pawòl serye w ap pale a? Bon, men ti frè fè m bliye di l bonjou. Epi w pa konn bagay konsa w ye kounye a? M pa di w m t ap kite kay nòt la pou li, m pa di w sa? M kite kay nòt la kèk jou la. M kite kay nòt la pou li. M kite kay Enòk la pou li pitit paske Enòk pa banm twòp pwoblèm. Enòk pa banm twòp pwoblèm. Banm kwaze pye m. A pa pawòl serye w ap pale a? An, m konn jwe? E jwèt m t ap fè a, m di w m kite kay nonk la, w di konsa e pa bagay serye m t ap pale a. Se sa. M kite kay nonk la pou li. Byen ke m vin la, e pa alèz m alèz ke sa non, e Tati ap maltrete m la anpil. Men. An pou tout pale m pale w, pou tout konsèy mwen ba ou, ou gen kè w leve w kite kay mari w? Si l pa bon pou mwen, sa pou m fè? Sa pou m konnen depi m te rele w la se anpil ou t ap vin pale wi. M ta fè m pa pale anpil. E paske m chita la pou kont mwen, Tati leve l kite m nan kay la pou kont mwen kòmsi. Se nòmal. M kite kay a pou li, m santi tèt mwen kòmanse ap eksploze la, kè m chita m rele la. Deyò m rele la. Manman! Gad kote m met tèt mwen la mesye! Jan madanm sa pale mesye. Ou pa bezwen. Poze w non bebe. Oh kounya pou w fouti avè m. Talè talè. Ah chèf travay la ki rele m wi. Chèf travay la kounya la mwen Non chèf travay la ki rele m la wi. Chache. Wi mwen menm wi se chèf travay la. Kòman chèf travay la rele w la? Wi misye wi chèf travay la ki rele m. E map vini. E map e map vini. E non e map vini. E map vini kounya. Met bagay la pou mwen map vini. Kèt sa m ta fè la? Otrefwa m t ap pale a Dani, lè m fin pale ansanm avè l la, men m rive la, m pa jwenn madanm nan, fò m ta ret. M pale w la, w vin pale antre. Deyò pou l te mete w sou plas la pou w t ap dòmi deyò a. E lè sa m t ap wè w nan pwoblèm, m poko janm wè w nan pwoblèm paske yon moun pa ka gen tèt di tankou w. Pandan w pale la, m pa menm kwè si m pa pral fè w pase lòt bò paske w ap di sa wè, jou m kite kay Enòk la, w konn sa Enòk fè? Jou m kite kay Enòk la, Tati pa vle resevwa m. M kouri tounen lòt bò a. Enòk chanje seri la. Kounye a se yon sanwont m pral fè la kanmenm m ap pase petèt kle a te ka pa byen rantre. M pral eseye pase lòt bò a la talè la pou m wè si se chanje l chanje seri la byen oubyen m pa konn. Degaje w sè m. Mwen m pa gen anyen m pral di w. Paske w deja kite kay mari w san m pa gen anyen m pral di w. Kounye a m kontwole bagay yo la m pa konnen. Ou konnen, m pral fè yon pase lòt bò a la. Si e, si tout fwa l pa chanje seri la, m ka chanje ide. Men si e chanje l chanje seri la pou tout bon, m pap tounen ankò. M pap bwè mi, chita nan lari a bwè mizè. On lòt, on moun ki bezwen nèg la pran l. On moun ki bezwen la pran l. Wi. Oh. Valè moun ki bezwen, ki bezwen yon bon gason. Ou pa konnen gen anpil moun ki bezwen bon gason an? Si m te pwopoze m t ap poze m kòm. M ale tande. Ale m gen bagay serye m pral regle. Dakò. Wi. Dakò. M te rele w pou sa m te rele w. N a pale. Wi. Wouyy gad yon kontantman Bondye. Abi kite kay la. Lè m te konn ap pale manmzèl pa tande, li kite kay la, enben kay pou mwen kounya. Lekòl lage. Bon m al nan kay la, m al wè bout nèg mwen tande. Bout nèg mwen non. Mwen m pral pran plezi m. Wouyy. Kounya m pa konn si madanm sa anwo, m pa konn si l anba. Èske m ka pèdi fanm nan vre mesye? Madanm mwen, madanm mwen pafwa li konn pale m vrèman. Te soti m ap pedi soti an vrèman men m manke m te manke ba l afeksyon vrèman ki koz li kite kay lan Senyè. Ki bò l ale Bondye? Epi kòman lòt nèg la jwenn non? Mwen m pa renmen moun jwe nan jwèt mwen non Bondye. Sa m ta fè la mesye? Mwen pa vle pèdi fanm nan. Ou wè sa ou gen nan men w, ou pa konn sa ou pral pran. Vrèman ti demwazèl la di li renmen m, li ka te mèt li ata mari l, li di m mèt marye ansanm avèk li. Bon, èske l ap menm jan madanm mwen? Madanm mwen obeyi m anpil wi, pafwa se mwen menm ki koz tout bagay sa yo. Tout bagay nan men Bondye. Oh, se kiyès sa? Madanm ou Dani. Oh, cheri, ou mache avèk tout non. Kounya m nan non la a wi, mi amor. Antre, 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 antre. Oh, cheri, nou genyen batay la wi. Oh, sa w genyen? Ou gon bon nouvèl? Bon, m poko rele w, kounya m ta pral rele w chita, chita, chita. Fi a rele m wi. Li rele m wi. Pa di m, sa l di m? Lide m frape sou lòt bò a twòp. Pase lòt bò. pase kote w. Kounya la m ap panse ansanm avè w, lè w wè m te fin pale ansanm avèk ou an. M gon jwa lè l fin rele m sa pitit, m gon jwa nan kè m k ap debòde. Li di w li kite kay la. Wi, li di m li kite kay la. Mwen menm, li pa kite ni mesaj pou mwen, li pa kite anyen pou mwen pou l di m kote l pran. Mwen menm, m pa konnen si se te kay matant lan li ye, m pa konnen kote l ye. Men kounya m ta, tande wi, kounya m ta pral rele w la. M pa konn anyen tou. Ou mache avèk tout non, m di bon, sa pou m fè? Kite m rele w. Mezanmi ap vin pi bèl. Mèsi. Kounya la, jan m t ap di w lan. Kounya la. Kay pou nou. Kay pou nou, ou sonje m te di w m p ap rete la, m ka pase wè w la. Degaje w pou chèche lòt kote pou mete m. Cheri, bon kounya la ale, bon, madanm sa ap tounen la ankò, madanm sa, m pa kwè l ap tounen la ankò. Menm lè l p ap tounen la, tounen la pou m vin abite nan kay kote zanmi m nan te rete a. Cheri, m ap di w yon bagay, bon, m pa ka di w pou vin abite, men toujou ban m ti vizit, men ou konnen m pa ka kite kay la konsa. Ou konnen m pa ka kite kay la konsa. Ebyen vann li achte yon lòt. Tout bagay nou nan kay la. Vann li achte yon lòt. Paske bon, ou konnen. Konnen madanm nan, se marye nou te marye. Ou konn, bon, ou konn tout bagay se zanmi w li ye. Ou konnen m pa ka kite tout bagay la. Kounya nan pral divòse pou marye avè m nan? Fò m wè si se serye la, fò m wè si Enòk gen odas vre. Pou m ta annik kite kay la pou l ta gentan chanje serye la sou mwen. Fò m wè si l gen odas. Bagay yo anvan, ou konnen, m pa ka gentan di m pral marye ansanm avè w menm moman. Mwen menm maryaj la m bezwen la wi. Ou gentan pe, cheri poze w, e n ap regle sa talè, gon moun k ap frape. Talè.